de kaka, mesye. Bagay sa m rayi an, men. Pandan m ap pot kòb ba ou dèyè ban m pote yon kòmen, hein. Y ap pot kòb ba ou pou met lès, men yon lo 1000 goud nan valiz mwen konsa. Kounya si w fè ti vòlè touye m. Ya m pa fout nève m fout achte 600 dola marenn la. Pwoblèm mwen vire telefòn mwen lakay mwen men. Manzè pa bay Doughboy respè menm non men. Li voye fout poto kòb ba ou, m di moun nan a 3 zè men, men gad kilè li la men manzè poko janm vini men. Pandan plen nèg m dwe nan zòn men, hein men. Kounya si w fout fè ti vòlè vin touye m men. Yo, kanpe la mafya. Yo, yo, wè la m pral pete tèt ou mafya. Yo pa janm ban m kòb mwen men. Konbyen kòb m dwe w men? Sa ki kaka misye ap di konbyen kòb ou dwe? Ou pa ban m konbyen kòb ou dwe? Sa m ta achte nan men w? E pa fòt ou si m te lage pizza nan figi w ou tap tou ban m kòb mwen sou plas. Yo pa pale saj mafya pou m pa kase tèt ou. Yo ou dwe m 500 goud mafya. Sa fè m bege. Ou fè mafya yo breda. Ma di, wè la m pa nan bagay pale anpil breda. Wè la, tou fè kote w M ap peye w frè m, m ap peye w. Èske m pa di w m ap peye w? Sa pase kon w ap peye m kòb la poko ban nan men w toujou. Gen yon ti fanm k ap vin kote m la bro. Ki bagay fanm sa wè misye ki bagay fanm kote breda pa nan bagay mond sa menm. Pa nan mond sa non frè. M t ap ba w 500 goud, m ap ba w kenbe 10 goud sa. Wè la ou mande m dyèl. Wè la m ka lage pizza nan figi w mafya. Ou mande m dyèl. Woy, èske m te kopye w menm? Tande misye, yo, yo. Oh. On ane kwa kòmanse moun sa pral gade. Ti tap tato li menm. Kyèt, tu vois, e pa mwen ki ti ochan menm venn moun la m ap tranble la. Chè, sa pou m fè la menm? Mwen mande pè a padon menm. Mwen fè sa menm. Non, yo. Vye malfektè fini menm. Èske m pa di w m t ap peye w? Yo, yo, ah, Krezi fè m pa pral, m pa fè. Nan la fè m monchè menm. Ah, monchè, men prale ou k ap mouri frè. Mesye o, èske w gou? Èske m te mande w zonbi granm maten sa? Sè m pa t ko bezwen tout bagay sa. Nou menm nou deja kouri sou 5 la wi. Èske sa fè 5? Pè a send top me men. Pè a e vi m ou pral pran la men. Di send top me, send top me. Mwen kwè jodi 5 janvye, se pa bèl ti lavi. Mesye o. Pè a, e pa fòm sa fè m ap voye wòch a konsa non pè a. Ou vakabon m ap bat la e pè a. M mande w pli eskiz pè a. Pè a, e, ou konn pa konn m poko menm abone a nouvèl jenerasyon menm non pè a. Wè m ap bege. Pè a si m gen te wè lavi m nan men w wi. Pè a, m te ka ti fò, m te ka ti papa, m te ka ti pè a menm. Pè a, silvouplè pè a menm. Mesye malfektè, m pa konnen, mesye lejand, m pa konnen. M fèk ka timoun nan apèn, m poko batize, yo pa e paran, yo pa e papa m. E se mwen ki papa yo pou li. M pa vle vin ede m non men nan pè sa menm. Pè, pè, je mèt nan biwo. Ban m fè la. Ah, pè a, monchè, oh, sa fè m la pè a menm. Ah, sa ap manyen. Non, fò pa pou mwen non. Sa ap manyen menm. Shit, pè a, fuck yeah, man. Yo, sa gen de bouke mwen pran la menm. Sa, misye ap manyen. Shit, pou li ede m non menm. M ap ede w. Oh!